Tankou mwen, ou wè yon moun tankou m ka gen sida, kote m ta pral pase pou m. Ebyen si m gen sida, ou pran l tou kouzin. Oh, ak kisa? Ou kaka, ou pran l. Ak kisa mwen menm? Wi, ou pran l. M pa met kapòt? M pa janm met kapòt. Ou bliye? Antouka, si m gen sida, ou pran l. Antouka, ou pa gen sida. Non, si m pa t met kapòt, ou pa gen sida. Ou wè m pa gen sida. Ou pa gen sida, non? Non, m pa gen sida. Si m te gen sida, ou t ap pran l. M pa t kwè nan pawòl la tou, non. M pa t kwè nan pawòl la, non. Men kòm m pa t janm wè w nan lari. Epi m di w afè lekòl menm m t ap regle. Antouka, si w al lekòl, ou pran yon bon desizyon. Paske ou pa janm fin twò granmoun pou al lekòl. Non ditou. Antouka, m kontan pou ou. M ta swete sa w di a e pa sa. Ebyen, w ap wè l. Depi w pa bezwen fè l pou m ba ou l non. Ou menm verifye l. Jis al fè l depi w wè w pa genyen l, mwen menm m pa genyen l. Paske mwen menm, se toutan m ap fè l avè w san kapòt m fè. Men sa e mwen k ba ou l. Ou bliye? Kisa? Wi, mwen k ba ou l. Men li, men li, men li. Sa mwen k ba ou l. Ou te bliye? De tout fason, m pral regle yon bagay serye la. Antouka, mwen menm, koze sa te kraze baz, kòm ou di e pa sa, m pa wè lòt nèg yo pou di sa. Ankò, e, ban m di yon pawòl. M ap bezwen yon bagay nan men w, m pa konnen. Sa l ye la? Yon ti kòb m bezwen. Ah, e nan tenten w ap pase, m konn se ou k pou jere m. Ah, sa vle di si m ap ba ou chak jou, ou pa ka ban mwen tou? Ah, bon, ou konn blòdè p ap travay, pa fè sa. Blòdè p ap travay. Ebyen, e, tou a fin la, tande. N a pale. Li ok. De tout fason, m ap tcheke w lakay ou a kanmenm. Seyè. Bagay sa kòmanse ban m pwoblèm wi. Depi James ka ap di bagay sa, sè ke se yon bagay ki pran lari. Kèt, sa m pral fè la? M regrèt wi m te fè sa m te fè a, e vre wi m regrèt m t al fè tès sa wi. Si m konnen m pa t janm al fè l kounye a m t ap rete an pè m pa t ap janm ap panse yon pakèt bagay, e vre wi. Bagay sa kòmanse nwi m, li kòmanse nwi m, li nwi m, m wè m ret devan James sa e pa kòmsi se pa mwen ki devan sitiyasyon an. M ta fout pran yon klowòks m touye tèt mwen ak tenten sa wi. Gade yon bèl ti flè de rose. M ap keyi, m ap ranmase l. Kote m pase se zen. M ap simen konpa sou yo. Mwen gen mennaj mwen lòt bò. Ki rele w cheri. Lè m rete m sonje w. Fè wè dlo koule nan je m. Oh oh Nelou. Oh, kòman ye la madanm? E pa gen chante lanmou sèlman w ap chante. Pitit oh. Damou. Chante. Ki damou sa? N ap fè efò. Pou kiyès ou pral pot flè sa la? Sa gen bèl konsa. Ah, sa pa gade w. Nou toujou ta siveye afè moun bò isi a. M pa renmen sa non. Sa m di la menm? Sa gen vin bèl konsa, pa di m non. Ey, avwe m kwaze ak ti fanm anba a. Ti fanm di m ou gen sida, ou gen sida vre? E pa e sa James sot di m la ou menm? M sezi bagay sa. Non. Non. E kon bilten pitit lan wè nan menm li ki fè menm tande James sot di m sa la tou wi. Pou dat ti fanm di w kite lekòl depi nan katriyèm ane kote Èske ti fanm t avè m? Li pa kondisip mwen, li pa m pa t byen a ti fanm. Kòman l fè konnen m te kite lekòl bonè? Men kòman fè bouch ti fanm a lèlè konsa? Ey, sa n ap fè pou sa? Fò n elimine ti fanm sou katye a wi. Ou wè ti fanm, ti fanm se yon moun pou moun pa kite moun vin lakay li wi. Ay di w pa gen sida vre? Non. Ou mèt di w, pa bezwen pè di m non. M di w m pa gen sida Nèlande. Ah m pa renmen sa bon m konnen. Si m te gen sida m Ou konnen menm tout gwo moun, tout gwo moun bò isi avè w m ap fòk. Bon m konnen, m konn pale a doktè a monchè. Sa w ale ban m verite m ap konnen. M di w mèt ban m verite a m ap ede w jwenn yon solisyon. Sèl ou menm m ap fè konfyans. M t ale vre wi, m al lopital la doktè di m gen sida. Ale di la, ti fanm pa t ap bay manti. Kòman w fè kite ti fanm konn bagay konsa? Mwen pa kwè l non. Ale di l wè papye a l gentan sispèk. Gad yon fanm gen lespri. Epi sa n ap fè, n ap elimine l nan katye a. Pou m ba ou, w ap fè m ale wi. Légitime konn vann sosis. Ou konn Légitime ap vann sosis? Ebyen sa m di w la. N ap peye Légitime, Légitime ap met yon pwazon nan sosis ba nou. N ap pase li mache fèmen pou mwen nèt wi mwen. Ou konnen bouch li gou. Li tripotay epi li manje kamoun. N ap fè l sispann pale, li p ap janm pale ankò, li p ap janm fè sa ankò. M sezi wi lè James di m bagay la wi. Men m pa travay gratis non. N ap aranje nou. Kòm m konnen gwo moun, e li menò, e menm lè m konnen w gen sida se vre m pa ka pran menm moun ansanm avè w men ou gen dwa fè m jwenn yon papa wi lòt bò a. N ap gentan pale bagay sa, fòk nou fin touye ti fanm avan. Mwen ka jere mon granmoun Wi, m ap fè sa. Lè ti fanm fin mouri epi n ap regle bagay sa. Ok. Ok. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Enben, mwen prale. Pa dekouraje non, pitit. Ou konnen sa k lavi a, ou konnen menm, menm, m toujou la pou ou, m p ap bay. Cheri, pa gen pwoblèm non. M ap monte, kote w ap fè? W ap monte tou? Enben, m monte avè w. Ann ale. E sa m ta di tou? Mache fè moun. N ap fout pete fyèl moun fò n kite peyi. Ah, ou konnen men wi ak non m gen m pa rete non. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Dakò. N ap pale. Oh, Nelou. Faya, sa k gen la? Kòman w ye? Anfòm wi cheri. Sa w poste w pou kò w la, ou pral nan domino anlè a? Ah, m pa renmen al nan domino anlè a. Nèg yo e bri yo renmen fè anlè a. E sa fè m pa renmen al nan domino anlè a. M pa renmen domino anlè a. Nèg yo fè twòp bri menn. Ah, ok, ok. Sa k regle menm? Sa va, man nou la, n ap fè devwa. Bon, w pral la menm. Oh, apa w mete yon ti bout jip menm? Sa k genyen menm? Kòman w pa mete yon ti bout jip la? M mete rad? Ah, m pa renmen ti bout jip sa sou ou mezanmi. Ou pa renmen ti bout jip sa sou mwen? Non, ou pa konn ki je k ap gade w, ou pa konn konbyen moun ki bezwen w pou yo fonde yon fwaye. Poutèt kisa w mete ti bout jip sa? Ah, m pa t mete l pou ankenn ankenn anyen non, m pa konnen. M gen l nan kay la, m pa ka pa mete l. Ah, pa renmen. Ou pa renmen? Non, m pa renmen. Ebyen, w ap achte lòt pou mwen? Bon, m te ka achte lòt pou ou vre wi, men ou konnen, manman m poko voye kòb pou mwen. Bon, nou konnen kòman granmoun sa ye, li poko voye kòb pou mwen. Antoulèka cheri, ou pa konn kiyès ki ka bezwen w demen ki pou ki pou ki pou ki pou fè yon fwaye ansanm avè w, yon bon fwaye. Ou pa konn konbyen je k ap gade w tou, ou konprann? Ti bout jip sa yo evite mete yo, m pa renmen l sou ou menm non cheri. Serye, ou wè kote l ba ou? Hey! Gen anpil nèg anba a depi yo wè w bòs mwen. M p ap ba w manti. Tout je fikse sou ou. M pa t konnen, m pa t mete l pou anyen paske m wè jip la bèl, m achte l. Èske m ka pa mete l? M achte l, m pa ka pa mete l, fò m mete l. Antoulèka sè mwen, m ta swete w pa fè menm jan ak tout moun m wè k ap fè sou katye a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m kontan wè w. Ok, dakò. Ok Faya, n a rewè ankò. Dakò cheri, n a pale. Adje, moun yo gate nèt mesye. Gade yon ti bout jip sou ti pitit la. Sa k fè y ap agase ti gason an? Y ap agase nèg yo. Nèg yo p ap pa vole sou yo vre. Ti bout jip la, timoun nan mete yon ti bout jip konsa. Oh, zanmi. Anfen. Tout ti mesye nan zòn yo, yo gen sida. Tout ti medam nan zòn yo, yo gen sida. Lè yo wè yo gen sida, kè yo sote anmwe. Lè yo wè yo gen sida, yo radote. Mezanmi, gad aksyon Shella. Men Shella sa gen grenn nan mouda l. Shella bay tout ti mesye yo nan zòn nan sida. Zafè medam bò isi yo pa veye zo yo papa. Bon menm Nelou a gèlè gen sida. A degaje l. Yo toujou ap di yo ti fanm tripotay, ti fanm tripotay. Bon m tripotay y ap ban m gad anba yo. Si w pa ban m gad anba yo, kijan m fè tripotay la? Nèf sa dous, se nan bagay dous sa wi yo pran nan cho a paske yo pa met chapo. Mwen menm cheri gade, mwen menm menm kapòt mwen rèd rèd. Yo dous, yo dous, yo pa met chapo. E yo tou kou wè bagay la pran yo, lè m kòmanse ap fè moun pou yo nan zòn nan, y ap di m tripotay. Ap fè moun pou yo cheri, pou sa k pa t gen pa al pran. Menm Nèlou a gèlè gen sida, yo ap vin radote, ap vin pale. Sa w pa gen pou di m la? Poukisa w fout teke tèt mwen, mwen fout an afè avè ou? Ti fanm, m pa an afè avè m. Ou konnen m se yon moun ki pa jwe, ou konn sa? Chita, chita, m teke sou ou, teke tèt mwen. Sa w fè pou sa w bat mwen? Oh yon kaka. Al fout jis kote m chita m kenn mwen tenten sou vin teke. Ou pa ka poze w di m kwa m gèlè gen sida. Èske w wè fanm tankou m ka gen sida? Èske w wè fanm tankou m ka gen sida? Make nan figi moun. Ti fanm pa ansa avè m tande. E moun ki pi gwo ki pi bèl. M konnen yo ki malad. Ou wè lè yon moun ap pè moun ki sèche nan erè w ye wi, moun ki gra yo wi ki malad. Ou pa konn medikaman yo fè w gra. Sa k gen ou pa ka gen sida? Kòman w fè m pou ta gen sida? Ou tout katye a fin pè ou pa ka gen sida. Ebyen ok tande, jounen jodi a pran sans lan, pa answa avèm tande ti fanm. Bon sak pou di w si w pa gen sida? Sak pou di w si w pa gen menm? M gen sida, m gen sida pito m gen sida ke m fè kansè wi. Men m pap kache sa, m pap kache sa. M pap gen sida pou m pran bòl se bilten m sot pran m pa pase. Ou mèt kontinye fè frekan ti fanm. Jou w konte sou tè a. Wi, jou konte wi. W ap fè frekan ankò. E pa baz ou Sheila ye? E pa baz ou, m ap kite w konnen. Sheila miyò pase w. Sa di m se pa kèk choz n ta fè pou kèk moun a nou de yon sèl moun nan. Sheila miyò pase w. Paske w se yon grangou, lè m al fè yo, m konn pase vin dèyè ti kras manje lakay mwen. Manti w fè, manti w fè. Manti m fè, ou bay kolo chita la pou yo tou bon fòk mwen ti grenn kenèp, men eta pye l. M pito manje kenèp la m bal prezidan an. Grangou. Ti fanm pa ranse avè m tande m pa jwe non ti fanm ou konnen. Figi m non, konnen m ap mounen dwèt ou wi. Èske w konnen ti fanm? M ap mounen dwèt ou. Ti fanm lage m wi. M ap mounen dwèt ou wi pou m pa peze kou la. Non, non. Ok, lage mwen. Sou mwen. Fi. La m pa l pou sa m pa konn pou maladi. Fò pa ranse avè m. Chita chita. Bouda zepon, kòk panyòl. Humm. Yo fout pèmèt ou. Non, nou pa fout malad vre, pa menm klan nou ye. Nou tout gen sida. N ap mache bay ti mesye yo li. Bon, pèp la pran. Avan yo nik bay pèp la sa, l kouri al, li kouri al twalèt. Pa paske l konnen l t al ladan l. Oh, n ap vin ap plede. Mwen menm si m gen sida m pa plede non mwen menm. Paske pito m gen sida ke m fè kansè. Mwen wè sa y ap plede a. Junior gen rele m konsa la. Oh, gadon koze. Wi Junior. Kisa m te di? Oh oh. Sa m te di w lan se sa. M bezwen 300 dola vèt. Sa w di m la? 50 dola pou kisa? An, enben w pran bagay yo pou piyay? Chak lè ou bezwen m ba ou, chak lè m bezwen, ou bezwen m ba ou. Kounye a la, pou tèt ou te wè avan yè m te ba w tout, tout bagay sa yo, ebyen cheri m nan, te gon, m te gon plan pou sa, oke? Epi, ban m di w yon ti pawòl. Ou wè chak sa m te ba ou avan yè, kounye a m mete yon ti goute sou li. Rezon an la. Sa m di w la, se sa wi li ye. Non cheri, 50 dola pou kisa? Bon m di w non deja. Ta, e, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. Sa k pase Noélie? Apa ti fanm mwen sot kwaze anba a la ou menm k ap vin, m tande l k ap chante, men l pa konn si m ap tande l. M kache nan yon kwen m ap tande l k ap pale. Pèp la gen sida, li di m genlè menm Sheila bay tout sida, menm Nèlou genlè gen sida, menm Nèlou genlè gen sida. Ah, li nonmen non tou? Te kè, ou konnen m. Eh, an palan de bagay sa, m kòmanse bouke sa manmzèl nan sou katye a wi menn. Bagay serye m gentan pa ka tande non l. E vre wi. M pa ka tande non fi a. Depi m tande non l on pakèt chè de poul leve sou mwen. Nou pran twòp tan avèk ti fanm wi. Ou konn sa nou pran twòp tan. Bon m di w fòk nou fè bagay yo byen rapid pou nou elimine fi sa la. Li nève m. Ou konnen li kòmanse nève m. Sa n ap fè a pou nou fè l nou fini. Fòk nou al chache kot Légitime epi sa pou nou fè a pou nou fè l. An! Pou ti fanm ap nonmen non m toujou ou menm. Li pa wont pou l ap plede site non m chak tan l ap site non m toujou nan bagay sa a. Jan w tande a. Bon m di w menm non m Nou pran twòp tan a ti fanm wi pou n ba l pwazon sa a wi. Ebyen jiskaprezan yo m ap tann e kòb la m ap tann la pou m ka bay Légitime kòb la pou l ba l. Nou pran twòp tan. E m gentan bay Légitime deja lajan an deja. Li pa pale avè w? Non l pa pale avè m non. M gentan ba l kòb la deja. Tout bagay sipoze fini. Kòman w fè gentan bay Légitime li an? Fanm sa pran twòp tan pou l ap emède kò m konsa. M pa ka tande l. E vre wi, m pa ka tande non ti fanm sa mwen menm. Bon nou pa sou kondisyon ansanm ou pase dèyè bay Légitime kòb la? Non, m panse kòm se menm nou menm nan, m panse m te ka ba li l, paske m t ap chèche rele w m pa jwenn ou. Mwen menm m bezwen bagay mwen fèt byen rapid. E sa k fè m ba l m tou ba l lajan. Antouka m sot teke tèt li anba la. E vre wi, m pa ka tande non fi a nan tèt mwen. Li nève m. Kounya men nan non l ap lonmen nou, kounya l ap lonmen l ap lonmen non w. M di w m kache dèyè on pe rak ki dèyè a, m wè l chita l ap manje on kenèp, men bouch fanm nan, bouch li tou blanch, ou konnen. Men zo bwa pye l. L ap pwopòz pale moun mal, m tande o Leti m gen sida, pèp la gen sida, entèl o menm Nèl ou gèlè gen sida. M tèlman sezi. Serye depi m tande non fi sa sèlman tout kò m tou pouse chè de poul sou mwen wi. E vre m bezwen elimine fi sa pou m pa wè l ni tande l. Toujou. M te gentan di konsa n ap bay manzè yon pwazon nou retire l sou katye a. Nou te gentan pale ansanm avè l. Deja Mwen bay Légitime lajan an, m ba li l. M t ap rele w m pa jwenn ou, m ap chèche w m pa jwenn ou, m ba li l. Epi sa n ap fè a pou nou fè l mwen menm. M gentan pa ka tande fi sa mwen menm. Ebyen ok men kòm ou di bay Légitime kòb la, m pral rive kot Légitime anba pou m konn sa l ap fè ansanm ak kòb la ak mwen menm nan paske m pa ka pran fanm sa ap mache dèyè fanm la. Franchman m panse lanmò ap vin di m yo touye ti fanm. Depi tann dat sa epi nou pa janm fè bagay la e vre wi. Menm bagay serye m panse e di w ap vin di m konsa ti fanm mouri. E vre wi. M pa ka tande non ti fanm nan tèt mwen ankò. Ti fanm, li fè m twòp, li fè m twòp. Franchman, m pa ka tande ti fanm mwen menm. Antouka, m pa ka wè fanm sa devan m ankò mwen. Nou sipoze pete fyèl ti fanm byen vit. W al kouri pran devwa al bay Lady kòb la. Bon, si Lady manje kòb la. Li pa ka manje l, se yon bagay m bay fè pou li. Kòman l ta fè manje l? W a konn yon moun konsa Non, li pa ka manje l, li pa ka manje l. Kòman l ta fè manje l la? E sa n ap fè, n ap rive kot Lady mwen ba paske menm mwen bezwen fanm sa mò. Epi sa pou nou fè a pou nou fè l pase mwen menm gade ti fanm ban m chè de poule vre wi. Men m bezwen bagay mwen fèt vit. Ann al kot Légitime mwen menm. Ebyen ann ale. Sa pou n fè a pou n fè l. M pa nan radòt sa yo mwen menm. Pou l ba nou, pou l ba nou, pou l. Titine, kòman w ye? Ah, m pa pi mal, madanm. Mezanmi pitit, apa w gwosi? Sa w gen la? M konnen w ap vin met bouch sou mwen. Ala bagay lè moun al andeyò, pitit, manje tout bagay tout lèt, pa bagay k al pase mizè anba mache. Anben wi, e nou menm k ap pase mizè nan vil la, e nòmal. Ah, m konn sa. Mezanmi, kounye a e lekòl la k pral ouvè a la k fè w kouri desann wi. Anben wi. Vin prepare pou lekòl la. Wi. Ou te pase? Wi, m te reyisi wi. Bondye konnen. Pitit m pa pral pi lwen avè w, pa tann non zen. Ki zen sa? Ah, si m di w pa konnen, se sou sida moun ap mache nan zòn nan la a wi. Sa w di m la? Ah ah! Akoz Shella al simaye sida bay tout medam yo lejitim pep la. Kisa? James, tout moun pran sida.